te vize ki la. Premye janvye se yon dat enpòtan nan lavi chak grenn konpatriyòt ayisyen. Se dat zansèt nou yo te fete endepandans peyi a. Yon fèt ki te vini aprè anpil sakrifis esklav yo te konn mawon pou kalite mati yo te konn pase anba men kolon. Se mawonaj sa ki ta pral akouche seremoni Bwa Kayiman, 13 ak 14 dawout 1791, kote yo te rasanble tout fòs ak enèji pou defini yon pwojè politik pou tout moun te viv tankou moun. 22, 23 dawout nan menm ane a, esklav yo te òganize revòlt jeneral yo anba bonè diyite ak respè lavi. San ipokrizi, san trayizon, nan linyon youn ak lòt, yo te sakrifye lavi yo pou te fè dènye batay la 18 novanm 1803, devan lame ki te pi pwisan nan epòk sa a. Yon batay ki te voye limyè mounite a bay tout esklav ki t ap viv nan mond lan. Jodi a ki se premye janvye 2026, sa fè 222 lane depi zansèt nou yo te kraze esklavaj epi pwoklame Ayiti lib ak endepandan. Dat premye janvye sa a se yon dat senbolik, istorik nan istwa pèp ayisyen an. Malgre jounen jodi a yon bann konze, tout plim, tout plimay, anndan kou deyò peyi a mare sosis yo ansanm avèk e mare sosis yo pou pase diyite souvrènte peyi a anba pye. Federasyon Tèt Kole Ti Peyizan Ayisyen Grandans selebre dat sa a, selebre dat premye janvye a ak tout pèp ayisyen an nan yon kontèks difisil, kote peyi a totalman sou titèl peyi oksidantal yo, espesyalman enperyalis meriken. Yo itilize yon bann dirijan restavèk, kowonpi, machann dwòg ak zam, ak yon seri politisyen abolotyo, patripòch, pou enstale yo nan peyi a yon sitiyasyon kawo jeneralize nan degonn pèp ayisyen an pou kontinye likide ti rès richès Espay, Lafrans, Etazini pa t fin dechèpiye nan peyi a pandan yo t ap rapousuiv pandan y ap rapousuiv plan newoliberal la tèt bese, san rezèv nan enterè mèt yo. Se pou sa, peyi oksidantal yo toujou kache dèyè yon bann vye dirijan restavèk, tchoul, kowonpi pou sèvi ak yo kòm popetwèl pou aplike plan yo genyen pou Ayiti a san rezèv. Tankou 9 restavèk kowonpi ki nan Konsèy Prezidansyèl Tranzisyon an ki pa fè anyen pou soulaje mizè pèp ayisyen an malgre yo te antann yo sou 3 gwo chantye ki nan akò 3 avril la. Rezoud pwoblèm ensekirite a, òganize konferans nasyonal souvren, reyalize eleksyon jeneral nan peyi a. 20 mwa aprè, ensekirite a vin 10 fwa plis ogmante nan peyi a. Wout nasyonal yo totalman bloke espesyalman wout Gran Sid la ki bloke pase plis pase 4 lane. Plis pase 2,5 milyon moun kouri anba bal bandi epi ap dòmi nan lari. 6,5 milyon moun ap mouri ak grangou san parèy. Mizè, lavichè, chomay kouvri tout peyi a espesyalman nan depatman Grandans lan. San konte kantite dega siklòn Melissa fè nan depatman an. Li ravaje tout jaden peyizan yo ki te sèl espwa yo. Pandan 9 restavèk kowonpi yo, tchoul ki nan konsèy prezidansyèl la ap piye kès leta a, pote lajan pasi pala pou anriche tèt yo ak akolit yo. Yo siyen yon rezolisyon Nasyonzini 2793 la pou 500 000 sòlda etranje vin mete bòt yo sou kou pèp ayisyen an yon lòt fwa ankò pandan yo kontinye ap livre peyi a bay gang. Apre tout dega sa yo ak zak kriminèl 9 prezidan restavèk yo fè nan peyi a, malgre manda yo rive nan bout yo, yo soti yon dekrè chanpwèl pou lajistis pa pouswiv yo pou tout zak yo fè pandan yo te ap dirije a. Sa k pi grav la, manm KPT yo antann yo ak sendika Core Group la ak Alice Didier Fils-Aimé pou yo ba yo. plis pase 5 a 600 mil dola ameriken pou yo kite pouvwa a bay Didier Fils-Aimé apre 7 fevriye 2026, ki se dat yo te genyen pou remèt pouvwa a bay yon prezidan eli dapre akò 3 avril la. Devan sitiyasyon sa yo, Federasyon Tèt Kole Ti Peyizan Grandans voye jete byen lwen mòd gouvènans konsèy prezidansyèl sa a ak tout dekrè chanpwèl yo pran pou blanchi tèt yo devan lalwa peyi a. Federasyon Tèt Kole Ti Peyizan Ayisyen Grandans, kèlkeswa mande kèlkeswa gouvènman k ap vini aprè 7 fevriye 2026 la pou mete aksyon piblik an mouvman kont tout manm KPT sa ak tout chèf gouvènman an pou jije yo pou tout krim yo fè sou popilasyon an pandan gouvènans yo a. Federasyon Tèt Kole Ti Peyizan Ayisyen Grandans mande tout òganizasyon ak pèsonalite konsekan anndan kou deyò peyi a ki pa t vann tèt yo pou pòs ak lajan soti sou gouvènman Ariel Henry a rive sou gouvènman KPT a, chita ansanm pou jwenn yon altènativ ayisyen pou chwazi moun ki onèt, serye pou dirije tranzisyon an pandan yon lane k ap gen angajman pou rezoud pwoblèm ensekirite a, òganize konferans nasyonal a epi antame yon chita pèmanan ant Ayisyen ak Ayisyen pou òganize eleksyon kredib, serye epi endepandan nan peyi a. Federasyon Tèt Kole Ti Peyizan Grandans ap di tout popilasyon ayisyèn nan bòn fèt endepandans. Viv lavi ak byennèt pou pèp ayisyen an. Viv lavi ak byennèt pou pèp ayisyen an. Viv tout òganizasyon peyizan yo. Viv tout òganizasyon peyizan yo. Aba enjerans kominote entènasyonal la. Aba enjerans kominote entènasyonal la. Aba tout KPT restavèk kòwonpi a. Aba tout KPT restavèk kòwonpi a. Pou Federasyon Tèt Kole Ti Peyizan Ayisyen Grandans, dirijan ki siyen se Louis Destin Eugène, Blandine Sylvie.